Salut! Byenveni sou chanèl Benjini an. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki pral pale nou de Natacha. Nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de Natacha vrèman, kòmsi fè biyografi de Natacha kòm avan. Nou konnen Natacha se yon fanm k ap domine aktyalite a nan moman, daprè tout sa li te fin fè avèk Ti Djozeni Kreyòl la, kado 1000 dola ameriken, tout bagay sa yo pou fèt Ti Djo. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di Natacha ap domine aktyalite a. Si l ap domine aktyalite a, nou te wè li te enpòtan pou nou te pote yon videyo pou ou kote Natacha li menm l ap bay lis nèg ke li renmen nan Echenn-may la. Se videyo sa ke nou pote pou ou avèk anpil atansyon, n ap mande w pou gade videyo sa. E ret branche, n ap tounen talè pou yon poz piblisite. N ap vini bak. Depi m tande plen, m bouche zòrèy. Ou pa nan blize. Se on eta despri li ye. Se on vibe pozitif. Eskize m, m pa vle bliye sa. Ou konnen se mennaj Natacha k la? Oh wi. Wa moun sa. Ou pa konnen Top C, Sky number one, mennaj Natacha. Natacha e moun m apresye anpil. E m salye Li di sa, Natacha. e pa, non, li pa di l apresye w. Li di w l renmen w. Paske nan lis nèg li renmen yo, l ba ou. E vre? Oh! Oh, m pa tande sa non. Non, m tande Natacha k ap di, ou pa ki stil de nèg m renmen? Ti Josenie, Ti Chudley. Non, m pa m tande a de zòrèy mwen. Natacha se on bon bagay li ye. Respè. Men fò w gon remokè pou w leve. Non, pa gen pwoblèm ak Natacha, papa. Natacha e moun pa m li ye. Okontrè, si e moun Florida li ye, m ta byen renmen wè l nan Florida. Li la wi. E Florida l abite? Wi! Ah, fò m wè Natacha, monchè. Natacha pa mawon non, fò mwen menm a Top C wè w anvan nou retounen back New York. Ban m rele l pou ou. M pral rele l. Rele Natacha. Natacha ap dòmi, e moun legliz Natacha ye. Oh, se pa atis li ye? Ban m rele Natacha pou Chudley. W ap chofe lari a demen, papa. Ban m gade si m ka rele Natacha. M renmen lè Natacha di le petit, le petit de Chudley. Ban m wè. Alo? Alo. Bonjou. Bonswa. Se Natacha? Wi. Joe Chudley ki di m rele w pou li. Natacha ap dòmi wi, brother. Alo? Wi. Se Natacha? M reponn ou m di w wi. Non, se Joe Chudley ki di pou m rele w pou li. Kote Joe Chudley? Li la wi. Natou, kòman w ye, Natacha? E pa se tout bon? Hey, Ay, ay, Joe Chudley nan Florida. Joe Chudley, eh, Natacha se Guy Wewe k rele w. Guy Wewe, mon amour. Ou live, ou live nan show a avèk Guy Wewe la. Ou live, epi Joe Chudley nan kay la, Joe Chudley nan Miami. M te wè w t ap di se yonn nan nèg ou pi renmen apre Ti Joe. Non, non, se on atis ou ye, met granmoun sou ou, Natacha. Natacha, di mari w pa fache, paske Natacha pa gen mari. ou se fanatik mwen, m se fanatik ou. Natacha pa gen mari, Natacha pa gen mari. Gade gwosè pawòl ki voye di. Natacha! Mon amour. Oh, w ap rele m mon amour, Joe Chudley la wi. Vagabon. Ce sont mes amours qui sont. L ap pale fransè tou wi. Mes amours qui sont. Ki, wè, wè, mes amours qui sont là. Sa yo se sèl sa granmoun nan nou fè pou nou mete nou lekòl. Natacha, Natacha, kòman m fè gen nimewo w? Kòman m fè gen nimewo w? C'était sur Facebook. Non, m pa pran yon nimewo. Sensèman, m pa swiv live ou yo vre. E se lè lòt moun poste w mwen wè. Mwen ekri w sou Instagram, sa fè on mwa de sela, ou pa janm reponn. Oh, bon dyab. Gade sa m fè pou ou. Bon dyab. Mwen ekri w on mwa sou Facebook de sela pou m di w ke m gen biznis pou ou. Al wè, lè m fin rakwoche, ale sou paj Guy Wewe sou Instagram, gade mesaj, w ap wè sa m te di w. Ok. M di m gen biznis pou ou, ou pa janm rele m back. Oh, oh, m pa t ap fè sa. Non, m konnen ou pa t ap fè sa, ou pa egare. Depi m tande Dread Chudley, m pa t ap pa pran telefòn nan. M mèt te nan dòmi, m ap leve. Wi, se sa l ye. M panse. Natacha, ou gen ti mennaj ou a k ap tande w la, Topsy. Topsy ap tande w, ti piti k konn avè m lan. Topsy la, wi. Jalou, wi. Dread Chudley, bonsoir, kòman ou ye, chéri? M anfòm, sista, m anfòm. M tande moun Florida ou ye. M sipoze wè w anvan m ale. M Florida. Li Florida, wi. Oh, fò m wè avè w. Fò nou wè, fò n fè bèl videyo, fò n fè yon live ansanm la, epi anvan m monte, pase fò n ba pèp la plezi. M se fanatik ou se fanatik mwen. W ap fè yon bon travay sou. Ou pa avèk lòt mesye a. Wi, l ap tande w la, li nan radyo a tou wi. Mesye ap fè jalouzi la. Je suis là, chérie. Comment pourrais-je pas prodiguer un mot à ma femme? Natacha! Mon amour chéri. Non, m pa vle w al swit konsa. Se yon entèvyou n ap fè. M pa vle l parèt. Men mwen, men mwen ki wewe sa k gen. Sa bon, ou t ap chache Natacha, men Natacha, Natacha ale dous la bon, mwen dakò dous la. Mwen renmen sa. Ou gen lage pou tout moun, Natacha. Natacha. Wi, chéri. M gon plan pou ou. M gon plan pou ou. Menm di chéri ankò, wi, mesye. Non, ou mèt rele m chéri. Ou gen pèmisyon. Pase la madam fèk tèks mwen la, li di ou gen pèmisyon. Di madam nan chéri se yon moun ki reyèlman respectueuse. Wi. Le mot chéri, c'est un mot courant. Wi. Cela veut dire nenpòt moun ke ou renmen, ou apresye, tankou Dread, se yon moun ke m renmen. Thank you, thank you, thank you. Yo di m e gason grimo ou renmen. Enben pitit, m gen de chou kay wi pou vann. Ou pa ta renmen pran ti de chou kay? Tcheley poze w tande Tcheley, se Tchoudi nan kay la. Yo di m konsa, mwen menm maten an m ap reve, m di mesye ou kwè Natacha ta ka achte yon soulye pou Ti Djo, li voye kòb kabrit, epi se Tcheley k al dòmi avè w Ayiti. Ah, Tcheley fè m pipi nan kabann yè swa. Woy! Sa di m la? Tcheley, zen an lage tande papa. Ah wi, mèsi madanm mwen. Ban m fè yon rale non men. Mèsi madanm mwen. Natacha, kilè w ap vin, fò w vin nan studio a, Shoody. Èske w ka vin la demen? Demen m ap retounen depi Natacha ap la. Èske w ap vini Natacha? Nou nan commercial, nou nan commercial avèk Fofo D1. Guy Wewe w ap peye m. N ap peye w. Ah, Natacha, depi l gen pri l pa chè. Depi l gen pri l pa chè, jan ti Jezi di. Lajan w ap tann ou Natacha. M anvi wè dread la, men se jis demen swa, se demen maten ou demen swa? Demen swa. Demen swa, men ladan Guy Wewe. Non, demen swa si w vle. Depi l gen pri l pa chè, Natacha. Depi l gen pri. Depi l gen pri. Depi w ap met pri sou li, li pa chè. Paske soulye w t achte pou Ti Djo a, l gen pri. E sa k fè w t achte l. Tande. Dread la m kontan wè w wi, men m ap gade figi w la wi, m kontan wè w. Oh, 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 Natacha branche wi. Natacha! E ou ye Bayou? Fò m share, I have to share. Eh, ti tonton de ti bwa pye lan ti kalson di l poze. Ah, de pye tòtòy gen foli jounalis. Misye ranse anpil wi Natou. De pye tòtòy. Silvouplè. De pye tòtòy. Oh, mwen de ke sa pa. Guy Wewe li ye, se sa m te di, m di genlè Guy Wewe wi. Pye tòtòy. Pye m tòtòy? Ou menm cheri, pa fè sa. Timoun pwovens sa yo, timoun ki edike. Chanm avè moun peyi sa, nèg Pòdepè bon gason. Wi. Waw. Yo gen ti san cho sèl. Sa yo gen? Yo gen ti san cho, yo renmen tifi. Men non, bon, m twouve l yon ti jan nòmal. Hein? C'est Chudley et l'autre, comment il s'appelle encore? Topsy. Topsy. L'ami de Dread. Topsy, Topsy. Topsy. Ça va chérie, bienvenue en Floride. Je vais bien. Osi m te konnen nou t ap lache, nou t ap debake. Non, se kounye a misye ap di konsa l anvi wè w. Epi m di konsa fò m rele w, ban m rele w. M ap make sure pou l wè m, m ap make sure pou Dread la wè. Wè. M ta renmen w sponsorize show a wi Dread la. Bagay la nou pral fè a. Ah ben, san pwoblèm. Je Chudley yon ti jan deplase. Antouka, Natacha, m ap fè kontak avè w. Depi de Chudley ap.